ki te vini sou telefòn nan. Yo di reyinisyalizasyon pou reyinisyalize done ki te vini sou telefòn nan. Yo di reyinisyalize done yo rele kòd. Sa vle di kòd yo te voye l avè l la, sa vle di sistèm nan, jan l te ye a, pou mete l menm jan an, yo rele l izin. Alò, si w ap pale an franse, w ap di, alò, si w ap pran ti nòt, w ap di réinitialisation et réinitialiser les données d'usine. D apostwòf USINE, d'usine. Alò, se konsa li ekri. D apostwòf USINE. Alò, ban m repran enfòmasyon. M reprann, reprann. Alò, lè w nan kòd, nan lis kòd sekrè smartphone, Android, telefòn, ke m pote pou ou, sou nouvo telefòn pòtab ki la yo, ebyen yo divize an plizyè kontni. Gen sa m te kapab rele kòd pou chèche enfòmasyon konplèt sur votre téléphone oubyen portable, ok, oubyen sur votre smartphone, oubyen sur votre Android, ok, enfòmasyon konplèt. Alò, pèmèt mwen kapab eple l pou moun yo, paske se pa tout moun ki gen kapasite, e m vle yo byen pran nòt la. Lè m di, alò, premye pati an se enfòmasyon konplèt sur votre téléphone oubyen votre smartphone oubyen portable oubyen ankò Android. Enfòmasyon ekri INFORMATIONS, paske se, m pa vle di les informations, les informations, m just di enfòmasyon konplèt. Konplèt lan, COMPLE, aksan grav, TES, epi sur, SUR, paske ou konnen gen moun ki kite bagay yo lontan, votre, VOR, TER, TRE, epi téléphone, TE aksan aigu, LE aksan aigu, PHONE. Byen. Premye pati a se enfòmasyon konplèt sur votre téléphone, oubyen smartphone, oubyen Android, oubyen portable. Ok? Dezyèm nan se code de réinitialiser les données d'usine. Mo sa kapab un ti peu difisil pou ban m eple l, pèmèt mwen fè sa rapidman. R E, réinitialiser. Réinitialiser. Konprann? M sonje anbasadè Denis Régis ki ta ka di m reyinisyalize. Bon, se RE aksan aigu, I, yon sèl mo, N, I, T, I, A, L, I, S, E, R, réinitialiser. À la manière de l'ambassadeur Denis Régis, qui était mon professeur en connaissances générales, en relations internationales, diplomatie. Bon, apre sa, nou gen sa m rele le code de reformatage. Ou gen, pa egzanp, code de mise à jour. Pa egzanp, ou gon telefòn k ap ba w pwoblèm e foto a pa ka byen fèt. Gen de kòd, gon chapit, gon kontni pou kapab etidye sa. E rapidman, sa ke m ta renmen nou konnen, ce sont des informations ke m ap eseye pataje avèk nou rapidman. M p ap gen tan di tout bagay, men sèlman m ap annik ba nou tèm yo, n ap kontinye nan lòt emisyon. M ap ba w kòd yo, epi ou menm ou pral kontinye, e nou pral kontinye nan lòt emisyon pou m fin ba ou. Pa egzanp, pou m fin site code de mise à jour, pa egzanp, gen yon kòd yo rele fin d'appel. Pa egzanp, pou ou ka etenn yon telefòn a yon kòd. Pa egzanp, ou gen yon pwoblèm e bouton power. Ou pa ka fèmen telefòn nan. Oubyen ou pa vle al manyen bouton power an paske men w gon dlo, yon bagay kèlkonk. Genyen kòd pou fè pou kapab fèmen l. Ou kapab fè yon kòd ou fèmen telefòn nan. Ou kapab fè sa. Ebyen, e gen kòd pou kapab sovgade fichye kreyasyon sa w genyen. Gen kòd pou teste wifi, GPS ansanm avèk Bluetooth sou telefòn nan. Gen kòd ki kapab pèmèt ou obteni enfòmasyon sou sa nou te kapab rele sèvo, e pwogram k ap fè sèvo a tounen an, oke, ki pèmèt li òganize. Gen kòd tou kapab lanse diferan tès sou yon telefòn. Gen yon pakèt kontni. Men kòd, pa egzanp, ann kòmanse nan kòd enfòmasyon sou telefòn pòtab ou a. Paske jodi a, n ap fè yon pale de telefòn, n ap fè yon pale de etid sur internet, Sa yo rele e-learning, e-learning. Learning nan se lè w ap etidye an liy, ok, yon etid, w ap fè yon etid, e-learning nan se w ap fè yon etid an liy. M pral eksplike w kòman, pa egzanp, ou kapab chwazi de peyi, e m ap tou di w sa, ou menm antanke Ayisyen, lè peyi latino tèlman ba w posibilite pou w kapab etidye, e se yon bagay ekstwòdinè. Ok, m sonje nou t ap kòmanse, nou te kòmanse pale de sa deja. Ok. Code d'information complète. Pa egzanp, si w ap chache yon enfòmasyon, m ap ba w yon kòd. Si w ap chache yon enfòmasyon konplèt de yon telefòn. Alò, kòd sa m ap ba ou a, li p ap mache sou tout, paske gen diferan. Se yon egzanp global. M ap ba w yon kòd jeneral pou prèske la majorite, hein. Pa egzanp, si w ap pran yon kòd konplèt sou telefòn, ou gen kòd sa, etwal dyèz, etwal, dyèz ankò, etwal dyèz, etwal dyèz, pandan de fwa, 46 36, dyèz etwal, dyèz etwal. Je reprends l'information. L'information, pa egzanp, code d'information complète sou yon smartphone, yon Android, yon Android, ebyen, li menm se etwal dyèz, etwal, dyèz, 46 36, dyèz etwal, dyèz etwal. Sa se pou kapab obteni des informations assez intéressantes sur votre téléphone portable, madame, ou bien, cher monsieur, et ainsi que votre batterie, ki lè l merite chanje. Pa egzanp, gen kòd sa m te kapab rele code de réinitialisation d'usine. M ba ou, pa egzanp, nou rantre nan dezyèm kontni an, si w ap reyinisyalize telefòn ou ak gen yon pwoblèm, e, pa egzanp, Bluetooth la pa mache, Play Store la ale, ou wè, ou pa wè kamera foto a, lè w monte li, li ba w pwoblèm. Ebyen, pou w ka mete sèvo a jan l te ye avèk pwogram e mesye yo te fè l, teknisyen yo, enjenyè yo, ebyen, ou ka itilize kòd sa. Etwal dyèz, etwal dyèz ankò, pandan de fwa. M ap reprann de fwa. Etwal dyèz, etwal dyèz, 77, à savoir 7 7, 8 0, à savoir 80. Je reprends l'information. Etwal dyèz, etwal dyèz, ou fè l de fwa, 77 7 7 80 8 0, epi w ajoute dyèz etwal, dyèz etwal. Sa se li menm pou fè reyinisyalizasyon an. Gen yon kòd pou refòmate. Pa egzanp, m ap bay li konsa alavole, men kòd sa a trè souvan yo itilize l pou telefòn Samsung. Trè souvan, trè souvan. Se etwal 27 67 etwal 38 55 dyèz. Etwal 27, à savoir 2 7, 67 6 7, etwal 38 3 8 55 5 5 dyèz. Trè souvan, etwal 27 67, etwal 38 55 dyèz. Bon. Gen yon kòd pou kapab, pa egzanp, eseye l pou mwen, epi w a fè m konnen, pou kapab fè, pou fèmen yon telefòn. M ap bay li. M kwè ke w prè. Etwal, dyèz, etwal ankò, dyèz ankò, pandan de fwa, 75 7 5, 94 9 4, dyèz, etwal, dyèz, etwal. M ap reprann le tout. Etwal, dyèz, etwal, dyèz ankò, 75 7 5, 94 9 4, dyèz, etwal, dyèz, etwal. Sa a se yon kòd pou kapab fèmen yon telefòn. Genyen kòd, pa egzanp, pou kapab sovgade de fichye sou Android yo. Pa egzanp, ou ka gade imaj, odyo, pou ka sovgade yo, videyo, memo vokal, enfòmasyon yo. Ou kapab kopye fichye sa yo sou telefòn nan. Kòd la un petit peu long, m espere ke ou pral pran li. W ap fè etwal, dyèz, etwal, dyèz ankò, 27, 32, 3 2, 83, 8 3, etwal, 2 155, à savoir 2 5 5, etwal, 66 6 6, 32 82, etwal, dyèz, etwal, dyèz, Etwal. M ap reprann tout enfòmasyon. Kòd pou kapab kopye fichye imaj, fichye medya yo, tou sa, odyo, videyo, mesaj vokal, tou sa. Enben, kòd la se etwal, dyèz, etwal ankò, dyèz, 27, 2 7, 32, 3 2, 83, 8 3, etwal, 2, 155, asavwa 2 5 5, etwal, 66 6 6, 32 3 2, 82 8 2, etwal, dyèz, etwal, dyèz ankò, epi etwal. Gen yon pakèt kòd, nou pral kontinye sou yo. Nou rive nan pati sa, ebyen, nou pral fè yon ti pase rapidman ansanm avèk lòt enfòmasyon, paske se enpòtan, nou konnen nou pa gen anpil tan pou nou pataje enfòmasyon sou rezo ansanm avè w.